Hola, salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere tout moun byen. Mèsi tout moun ki te abòne avèk chanèl mwen an. E si ou nouvo sou chanèl lan, mwen di ou byenvini, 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 ou lakay ou e ou pap regrèt. Tanpri, pa sòti san ou pa abòne epi peze ti klòch lan pou lè mwen lage yon lòt videyo pou ka jwenn li. Videyo sa a mwen vle pale avèk nou kòman li enpòtan pou nou aprann debouye nou pou kont nou. Aprann debouye pou kont nou. Pa met espwa ni sou manman, ni sou papa, ni sou frè, ni sou sè, ni sou mari, ni sou madanm. Aprann wè kòman w ka debouye w pou kont ou. E si yon jou li pa ta la, pou pa santi lavi w fini. Pa egzanp, ou konn ap wè yon moun ki pèdi yon pwòch li, li kriye de fwa. Li kriye paske li pèdi yon moun ki te chè pou li, li kriye paske li poko wè kisa l pral fè pou l viv e kòman l pral fè pou l konbat ak lavi a. Gen moun ki pran pretèks yo puiske mari yo la, yo lage tout chay la sou kont mari a. Li pa sipoze konsa. Menm si mari ou nan yon gwo djòb, li ka fè tout bagay pou ou, ou menm ou sipoze aprann debouye w pou kont ou. E si yon jou li sòti li pa rantre? Lavi pa janm di ou kòman sa ap fini, ou wè kòman li kòmanse, ou pa konn kòman li pral fini. Si demen li pa ta la, ou pa oblije mouri tou. De moun pa ka pa konn mouri yon sèl jou si se pa yon aksidan oubyen yon bagay ki ta rive kèlkonk, li ra. Si moun nan mouri pou pa santi ou menm tou lavi ou fini, aprann debouye nou pou kont nou. Pa egzanp, menm si mari w ap travay se vre, menm si ou gen pitit, ou pa kapab sòti pou al nan yon aktivite ki lwen, men ou ka fè yon bagay ke pandan w lakay ou, gen moun ki ka fè biznis pandan yo lakay yo, ap fè yon bagay kanmenm pou viv. Pa egzanp, si l pa ta la, menm si se pa yon gwo bagay, men ou gon bagay kanmenm nan men w pou viv. Se pa de sa sèlman. Si se manman w ki ap ede w ki aletranje, pou moun ki Ayiti yo, si se manman w ki aletranje ki ap ede w. Pandan li ap ede w la oubyen li mete pa e pa manman w, li ka yon fanmi w, whatever sa li ye pou ou a, men chèche wè kòman ou menm ou ka ede tèt ou. Si se yon bagay w ap aprann pandan ou jwenn moun nan, ou jwenn opòtinite moun nan ap ede w la, chèche aprann li. Pou si l pa ta la, non sèlman si l pa ta la, se lòm li ye. Pasyans li gen dwa fini, pasyans li bout, li pa vle ede w ankò, oubyen tou li pa ka ede w ankò. Pou pa santi ou fini, lavi w fini, ou menm pandan moun nan ap ede w lan, chèche wè kòman ou menm ou ka debouye w pou kont ou. E si se yon zanmi w ki konn ap ede w pou fè yon seri de bagay, fè l aprann ou sa l ap ede w la, kòman li fè l. Ou pa janm konnen, e si yon jou li pa zanmi w ankò? Chak ou bezwen fè l, ou just di l, entèl, ede m fè tèl bagay, fè tèl bagay pou mwen. Ou menm w ap regle lòt afè w. Non, gade sa l ap fè a. Pou si yon jou li pa ta vle ede w ankò pou pa santi ou mal. Pa egzanp, si yon moun fè yon bagay premye jou pou ou, dezyèm jou pou ou, twazyèm jou li menm, chak ou bezwen se li menm. Non, li pa sipoze konsa. Ou sipoze mande moun nan, ok, pa gen moun ki te fèt tou konnen. Ou gen dwa mande moun nan yon sèvis. Men pandan li fè l pou ou a, ou menm ouvri zye w pou wè kijan l ap fè l, kòman l ap fè l. Eseye, eseye wè kòman w ka debouye w pou kont ou. Jodi a li zanmi w, demen li gen dwa pa zanmi w ankò. Aprann debouye w pou kont ou. Pa egzanp, si ou se yon jèn fi tou, ou jwenn yon moun ki apwoche w, li vle ede w. Pa chita la tout sa, tout sa w jwenn, ou sèvi avè l, ou fini avè l, wa jwenn ankò. Non. Li pa sipoze konsa. Si w jwenn yon moun k ap ede w, chèche mete yon bagay nan kràn tèt ou demen ki ka itil ou pito. Pou si yon jou moun sa a, li pa ta ede w ankò, pou pa santi lavi w fini. Gen moun ki konn gen yon nèg ki ap ede yo. Pandan moun nan ap ede moun nan, li pa janm chèche aprann anyen pou si moun nan, li pa met sa nan tèt li. Se kòmsi li jwenn avèk Bondye. Li pa met nan tèt li yon jou moun nan gen dwa pa la ankò pou ede l. Li just tout sa li jwenn, li gaspiye l, li gaspiye l, li gaspiye l, li toujou mete nan tèt li demen l a jwenn. Demen w a jwenn, men moun k ap ede w la, e si l genyen pou l pataje? Si lavi an ta vin vire mal pou li, sa l jwenn nan se mezi l li ye, li pa pral sove w avè l, e tèt li l ap sove. Gen moun tou, moun nan konn ap ede moun nan, men se pa yon moun ki lib vre, li gen madanm ni. Men si ou foure kò w nan yon bagay konsa, aprann yon bagay pito, chak sa li ba ou, ou pa ka pran ou depanse l, ou depanse l, w a jwenn ankò. E si yon jou pa èd la koupe, sa w ap fè? Kisa w pral fè? Mwen konnen nou kwè nan bote, se vre. Bote a, li enpòtan pou nou jere l. Men pandan n ap jere bote an, chèche jere crâne nou tou. Mete yon bagay nan crâne ou demen ki ka itil ou. Pa ka chak sa moun nan ba ou, ou gate l. Chak sa l ba ou, ou gate l. L a ban mwen ankò, l a ban mwen ankò. On jou, si l pa ba ou ankò, kisa w pral fè? Tout moun te wè w ki byen bèl, aprè ou kòmanse ap lèd, paske se yon moun ki t ap ede w, li pa ede w ankò. Men si pandan l t ap ede w lan, ou te chèche yon bagay ou te aprann, menm si li ale, men li kite w ak yon bagay ki ka itil ou. Menm si mari an ta vin mouri, si ou te aprann debrouye w pou kont ou, ou p ap santi lavi w fini. Gen moun tout sa w mande l, oh mande entèl, mande mari m nan e li k konnen, mande madanm mwen e li k konnen. Ok, si mari w konnen yon bagay, ou sipoze ka aprann li tou pou konnen l. Se yon moun ou ye, ou kapab aprann. Chak moun pran yon kantite tan pou yo aprann yon bagay, gen moun ki pi entèlijan ke lòt, men chak, nou tout nou ka aprann. Chèche aprann, si li kapab fè l, ou menm tou ou ka fè l. Pa ka tout bagay, mande, mande mari m nan, se li k ka fè l. Oh, mande madanm mwen, se li k konnen l. Si madanm ou konn yon bagay, mande l esplikasyon, l ap esplike w kòman pou fè tèl bagay. Ou pa ka lage chay la sou kont yon sèl moun e si l pa la? Si l pa la pou pa santi w lavi w fini. Chak moun nan lavi aprann debouye w pou kont ou. Debouye w pou kont ou. Tout on wè w poko ka debouye w pou kont ou, ou poko moun. Ou manke on bagay, ou pa ka tout, toutan, toutan, toutan on moun ki pou ap fè on bagay pou ou pa ka fè anyen pou tèt ou, aprann debouye w pou kont ou. Si ou se on timoun piti, ok. Si w poko gen laj pou w aprann anyen, ok. Ou se on bebe toujou, ok. Men si ou nan, ou antre nan maryaj, ou pa bebe ankò. Aprann debouye nou pou kont nou. Si ou kòmanse grandi, ou pa gen laj, ou gen matirite, ou kapab aprann yon bagay, se pou aprann yon bagay. Se pa ti bebe ou ye. Tout ou pa ka lonje men w, lonje men w, lonje men w, aprann debouye w pou kont ou. Mwen swete chak moun ki gade videyo sa, tanpri, si w te konn lage tout chay kò w sou kont yon moun ki pou ede w, apre w fin gade videyo sa, panse. Panse kòman w ap wè pou w ap fè pou w retire kò w nan yon bagay konsa. Kòman w ap fè pou w wè si moun nan pa ta la ankò pou w pa santi lavi w fini. Ou pa santi ou te dwe mouri tou paske ou poko wè kote w ap fè, ou pa wè kòman ou pral fè. Non, li pa sipoze konsa. Panse. Ok? Li te fè sa, si w pa ka fè l, w ap fè yon lòt bagay ou menm. Men w ap viv kanmenm. Fò w panse kòman w ap viv, kòman w kapab debouye w pou w viv pou kont ou san moun pa ede w. Ou pa ka met espwa w toutan, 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 toutan sou kont moun. Non, li pa bon konsa. Panse, panse, panse. Si ou panse sa, ou panse pou pase nan chemen sa, ou wè l yon ti jan twò difisil pou ou, panse yon lòt jan. Men pa rete san w pa panse kòman pou debouye w pou kont ou. Pa met espwa w sou kont yon moun. Li pa la etènèlman. On jou si l pa ta la, pou kapab debouye w pou kont ou. Lavi pa mande pou moun twò, twò mare. Nou konplike l twòp, pafwa nou mare kò nou. Se kòmsi nou menm moun, ou panse moun nan s on moun, ou menm ou pa moun. Ou s on moun menm jan avè l, menm jan l ka fè l lan, ou ka fè l tou. Aprann debouye nou pou kont nou. Pil zanmi sa ou wè ki ansanm avè w lan, ou pa janm konnen. Pa, bon, m plis wè li egziste, e moun ki kòmanse avè w yo pa janm rive avè w vre. Kou bagay la kòmanse on jan pou ou, ke yo pa t panse, tout moun lage w. E si sa ta rive w? Gen moun toutan se pa yon zanmi li p ap deplase pou l al fè yon bagay pou kont li. Ah, fò entèl avè l. E sekirite l. E si yon jou sekirite sa trèt ou? E gen bagay w ap fè ki sipoze rete pèsonèl. Pa gen, ou pa ta sipoze rakonte zanmi l. Men kòm ou mare, dènyè bagay w ap fè se fòk ou gon sekirite, fòk ou gon gad di kò avè w, li oblije konn tout bagay ou. E si yon jou l trèt ou? Kisa w ap fè? Aprann debouye w pou kont ou. Toutan w wè w poko ka debouye w pou kont ou, ou poko moun. Ou manke yon bagay. Panse mezanmi aprè nou fin tande videyo an. E m ap mande nou silvouplè, pa kenbe videyo pou kont nou lè m fè l. Pataje l pou mwen silvouplè. Pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen pou ankouraje m. M ap kontan sa. Mèsi tout moun. N ap kwaze nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Tchaw tchaw!